kòman nou ye? Welcome to Cindy Hair 24 channel. Byenvini sou chanèl Cindy Hair 24 a. A channel that will show you how to do lace closure, lace frontal, sewing, box braid, hair treatment oil, and more. All you have to do is subscribe to the channel, give me a thumbs up, okay? Leave your comment down below so that way you won't miss any upcoming videos. Thank you so much for being here. Silvouplè, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, ok? Konsa YouTube ap toujou avèti w chak lè mwen lage yon nouvèl videyo. Mèsi paske w ap kite yon kòmantè nan espas kòmantè la, se pou w ka di m kisa ou opine de videyo m yo. Mèsi anpil paske w t ap gade m. Mèsi. Hello, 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 tout moun, kòman nou ye? Good morning, good afternoon to everyone. Okay, so this is what I'm gonna use for a faux locs. Okay, so to do a faux locs, you need the crochet first, and then after that, you need the other hair to wrap it. Okay, so I hope all of you guys was doing well. Okay, so please guys, subscribe to the channel. Okay, give me a thumbs up, that way you won't miss any upcoming videos. Subscribe to the channel. Okay, so m ap mande nou pou nou retounen abòne avèk chanèl la ankò. Paske m wè nou pa abòne avèk chanèl la menm. So, se 2023, poukisa nou pa vle abòne ansanm avèk mwen? Èske nou pa renmen travay ke m ap fè a? So, guys, m ap sipriye nou an gras. Fè m rive a 1000 abòne, ok? So, m ap plis ke kontan si nou fè sa pou mwen. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Fè m konnen kòman nou ye nan espas kòmantè la, ok? Sonje ke mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Ok, mwen gen anpil nouvote k ap vini sou chanèl mwen an. Si w abòne oubyen si w poko peze bouton notifikasyon an kounye a la, ok, pou wè tout sa k ap vini yo, kwè m si w vle, w ap pèdi anpil, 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 anpil bagay. Ok, mwen konnen gen anpil nan nou ki t ap mande pou penyen sa, men li, ok, mwen pote li pou nou kounye a. Fin gade tout ti videyo a. Si w pa fin gade tout videyo a, ou p ap wè kòman mwen fè li. Okay, so all I'm asking guys is watch the whole video, and then if you don't wait until the end, you're not gonna see how I'm doing it, okay? This is exactly how you do it. You just braid the hair and then, okay, watch with me, and then after that you add the hair, like the extension hair, on, like, in the middle of the hair, like, you know, a little bit in the middle, and then after that you just wipe it out. It's really easy to do. It only take me 4 hours for, you see, look, it's really easy to do, you know. You don't really need, you don't even need a crochet to do that, okay? All you have to do, you just open it and then put the hair, and then after that you just wipe it out, okay? So it takes me 4 hours to do that. So yes, just try it. You can try it on yourself, okay? And then I hope you guys really love this hairstyle, okay? And then after that, so guys, please share the video, and then I think I'll see you guys next time for a new video. I will have some more update that will come on my channel. Stay tuned, okay? Don't go nowhere. Please share the video, share the video, okay? So yeah, I think I will see you guys next time. So, bye bye. Ok, men sa m fè. Si n ap gade videyo a, rete jiska lafen, n ap wè tout jan m fè ti sa, and then nou menm nou ka fè li menm fason an, ok? So, pa bliye ke mwen renmen nou anpil, pataje videyo yo, pataje, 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 paske anvan ane sa fini, mwen bezwen rive 1000 abòne, ok? M konte sou nou pou nou pataje ti videyo yo, silvouplè, silvouplè, silvouplè. M panse ke se tout sa m te genyen pou nou pou jodi a. Epi, m panse ankò ke m ap wè nou yon lòt fwa. Mwen renmen nou anpil. Bye bye! m ankò. Ou te renmen videyo a? Kite yon kòmantè. Mèsi!